Ke yon bagay ki ekstraòdinè e ki fè pati de wayòm de Dye. E Jezi Kris ap desann avè yo, piske yo poze kesyon an, Labib di Jezi Kris allume une lampe. Kisa lanp lan ye? Se la parole de Dieu. Je suis le chemin, la vérité et la vie. E Jezi Kris ap desann, pandan Jezi Kris di konsa, piske mwen fin esplike yo semans lan, aprezan nou se disip mwen, nou gen yon bagay ki enpòtan, e Jezi Kris pral pale avè yo dirèkteman. Se poutèt sa mwen di w, sijè a di, kote ou depoze limyè a w la? O la ye? E ou pral wè ke pandan Jezi Kris ap desann a mesye yo, Jezi Kris poze yo kesyon, e premyèman, disip yo, yo pa dwe rekouvri lanp lan avèk yon vaz. Ann repran l pou wè kisa tèks la di nan vèsè ke n sot li avan la. Li di, Pèsonn aprèzavwa alime. Lè limyè, li di aprèzavwa, la, se pa tenèb non k la, se limyè. Lè limyè a fin limen, nou pa ka kouvè l a yon vaz. Men kounye a, ann dekòtike kisa yon vaz ye. Labib pale vaz de plizyè fason. M sonje frè Kendy te preche yon mesaj ke l te pale de gen vaz dò. Gen vaz ajil. Men nan tèm vaz isi, selon vèsè a, li pa ni vaz dò, ni vaz ajil, men li plis le peche. Lè limyè w la fin limen, ou pa ka pran peche pou kouvri l. Poukwa? Paske Labib di, limyè sa a, lè l limen, ou pa ka depoze l on kote pou moun pa wè, limyè a dwe plase anlè. Poukwa? Pou kèlkelanswa kote moun parèt, fò yo wè a limyè a li. Èske lè w parèt on kote ou limen? Èske lè w nan biwo a ou limen? Èske lè w nan travay la ou limen? E gen yon tèks ke mwen t ap li, tèks la di ke Ils ne doivent pas la recouvert de vase. Matye 5, vèsè 15, Mak 4, 21 eksplike yo pale l sou yon bwason. Se yon mezi ke nan tan ansyen moun te ka mezire de trik. Sa vle fè konprann limyè a sitèlman briye, Limyè sa a nou pa ka kache l. E si limyè a kache, se pa ou k ta vle kache limyè a, men aksyon m ap poze, aksyon w ap poze, ou oblije kache. E maten an, mwen te beni. E nan mesaj Bondye te ba sèvitè Pyè, pou l te di ke Souvan, nou bezwen fè yon lòt bagay lakay Bondye san konsekrasyon. Bondye pe pa itilize moun ki pa nan konsekrasyon. Ou mèt di m sa w vle. E premye moun k ap di w gen lwa se mwen. Paske m sav, e si Bondye ta fè yon bagay konsa, Mwen menm, m gen plere m al plere nan pye l. E si jan w ta wè de sèvant ka fòse, jan w ta wè de sèvitè ka fòse pou yo fè sèvis Bondye, si jan w ta di Bondye itilize w la, se konsa Bondye fè anpil moun mal. E si jan nenpòt moun te ka di men sa Bondye di, men sa Bondye di, e lè w gade konpòteman w, lè w gade atitid ou, pa gen konsekrasyon. Si Bondye ta fè yon bagay konsa, li fè anpil sèvitè, anpil sèvant mal. Paske lavi kretyèn mande pou w mennen lavi kretyèn, premyèman, fò w mizapa. M ka mal konprann. Mwen nan tout sòs. Mwen nan tout konplo. Mwen nan tout sa ki pa bon. Men premye moun Bondye di se mwen menm. La a fò m poze yon kesyon, enben gen moun Bondye ap fè yo mal. Gen moun ki pa vle demere nan le peche, gen moun ki pa vle sikonbe, gen moun k ap lite. E lè m konpare mwen avè l, mwen lwen Bondye. Si Bondye ta fè yon bagay konsa, M t ap di Bondye se yon mechan. E Bondye pa ka mechan! Men se jan m ap fonksyone a konsyans mwen mò. Premye moun ki site non Bondye se mwen menm. E Jezi Kris ale pou l esplike yo kote limyè a vou. M te pran egzanp. Nan semèn nan m t ap fè yon ti diskisyon ak yon frè, epi frè a ap pale m de moun ki jis, moun sesi, moun sela, moun sela. M di, Byeneme, a pa la, a pa la Jezi Kris al jije sa. N ap jije de sa moun fè. Men Jezi Kris ale pi lwen pou l gade. M di bon, si m poze w kesyon, èske w ap reponn mwen? Epi frè a ap plede pale, m di bon, chak semèn w ap chanje yon pòtab. E tout pòtab sa yo se abònman w pa janm fin peye yo, koupe l pou w ka gen bon pòtab. Èske se jistis? Li pe sèk. Bagay serye gen moun legliz ladan l. Se plenn pou plenn. Ou bezwen bèl pòtab, al pran abònman ou peye 2 mwa, aprè ou fè koupe pis la ou pa peye l paske ou konnen e pis la yap koupe, apa bèl pòtab la, ou gen pòtab la, ou se kretyen? Epi wap pale de limyè, monchè mete kòw kote tande frèm. Mete kòw kote. Paske wap wè, menm si mwen kanpe la, pòtab la vre li se pou mwen, men kontra a pako peye, yo voye yon pakèt kourye baw ou pran yo jete, ou se kretyen adan. Kot limyè w la briye la? Apa tan moun ap pale wap pale de sentespri, wap pale de Bondye, ou chita yon kote tande frèm. Paske limyè Bondye a ka kreye tout kote. Wap veye madanm e nonm. Se sa wap veye. Se sa ki ka plis frape je. Jezi Kris di mesye yo, limyè sa a, o la nou ka depoze l. Ou pa ka mete l yon kote pou l pa briye, paske limyè a menm, kòm sèvitè a te di maten an, ou pa bezwen al chache onksyon, depi w mete w nan pozisyon, ou mete w apa, onksyon ka vin sou ou. La puissance de Dieu ka chache kote ou ye a. Ou pa bezwen, kòm moun ap pale, yo fè doktora, ki mele m ak doktora w la fè? Li bon pou konesans. Men sa ki trè enpòtan se relasyon èvè bon Dye. Paske Jezi Kris ale pi lwen pou l di ke piske Jezi Kris di konsa, mesye yo, apre w fin gen limyè sa a, fò w pa kite pon vye tach kouvè limyè sa a. Vaz la isi. Li si pa, li pa siyifi yon mete ki pozitif la. Li siyifi tach, li siyifi mikwòb. Nan tan m te leve, moun te konn lave ak batwèl. Konbyen moun ki te konn lave ak batwèl? Men nou pa konn sa rele batwèl? Èske nou deja lave ak batwèl? Aprezan gen machin a lave fò met pwodui. Alò gen de vye lenj. Alelouya. Avè m sou yon gwoup. Gon frè ki repete sa e m repete sa osi. M te gen yon vye mayo ki te fè tankou yon pans kabrit. Jan m di w kò mayo a fè a, ou konn lè w vire yon pans nan vè, jan w wè anndan pans lan fèt la, kòmsi ti boul ti boul la, se konsa mayo a te fèt. Men ou konnen nèg pa nan pye manman pye papa, nèg nan moute mango, mayo a vin tankou se desen m fè sou li avèk kòl mango. Ou konn chak lè yon ti branch mango kole nan kò w, li fè boul nan mayo a ou menm lè w kole men w prete li vin pi laj. Epi m fè l konsa pou m dekole kòl la men li vin pi laj. Se tankou se desen. Yon fwa m chita anba yon tonèl, gen yon granmoun ki vini di, men konpè m, Se desen yo fè nan mayo sa pou ou? M gade misye m leve. Epi nou sou gwoup avè on frè repete li di, Dyemèt, kot mayo pans kabrit ou te genyen? Epi m di monchè, si m ta di w sa Bondye fè, W ap sezi. Epi nou kòmanse ka pale, epi misye di, monchè, se Bondye ki pou ta Bondye. Men byeneme, lè w wè w konsakre w pou pawòl Bondye, e kòm mesaj maten an te di, se swa. ou kanpe sou laverite, se swa ou kanpe sou mansonj. Yo pa ka tire wòch sou pye mango pa gen mango. E se poutèt sa, Jezi Kris pale a mesye yo, li di ke Placer la lampe sous le braseur, c'est-à-dire à vouloir cacher notre témoignage en tant que chrétien. Ou pa ka kache temwanyaj ou. Depi w ap sèvi byen, se kòmsi m chwazi 3 mesaj. M ap goumen, m ap goumen, frè Peter vin lakay m di, frè Peter, m ap goumen la. Depi w se yon sèvitè de Dye kòm frè Robinson te di maten an, e Bondye wè m sou menm pawòl la. Moun ka chèche w la ou ye. Ou pa bezwen chèche fè zanmi. Men sa k anndan w lan se pa ou yo bezwen, men sa k anndan w lan ka atire moun vè ou. Sèl bagay fò w fè atansyon. Pandan ou wè y ap atire vè vou, fèt atansyon. Pakèt moun ka fè atire de vou, a pa pou yo ede w tande, se pou yo detwi sa k anndan w la. Men yon sèl bagay m ap di w, si w vle fè levanjil, ranmase karaktè w. Olye w ri kounye a, mare plenn, paske n ap viv nan yon moman ou pa griyen dan w toutan. N ap viv nan yon moman, antanke kretyen, gen kote se plere w ta plere, paske lè w gade lemonn, lè w gade legliz, legliz Kris ap vin chèche a, li gen anpil efò pou l fè. E legliz vag sa a, nou lè w wè ou pa gen savon, ou pa gen machin a lave, lè linj la twò sal, Sa k te dezenfektan, zoranj si, sitwon. Wi ou non? Ou lage de twa grenn sitwon anndan l, e ou ba l de twa kout batwèl, ou pase l nan dlo, batwèl, ou pase l nan dlo, batwèl, e pa gen lenj santi bon konsa. Ebyen ou konnen ya jodi a, legliz bezwen yon batwèl Sentespri pou l kale vakabon, vakabòn. Nou bezwen yon batwèl, yon batwèl Sentespri ki ka rantre pou l rantre nan mwen, pou l rantre nan dyak, rantre nan pastè, rantre nan jèn pou l netwaye legliz. E batwèl sa a, p ap gen moun kapab evite l. Paske s on batwèl, ou p ap konn kote l ap sòti, senpleman w ap pran kout batwèl. Lè se mwen k ap voye l, m ap fè eksprè. Gen moun m p ap ba li l fò, m ap ba li l piti. M sonje, papa m te gen yon makòn mayi li te mare anlè. Ou konn granmoun toujou gen makòn mayi andeyò. Lè mayi nan fini, lè ou pran yon mayi, fò w konn kòman w ka pran mayi a nan makòn nan. Si w annik pran l, lè l vini jwenn tou a, a pa de baton w ap pran. Alò mwen menm detanzantan m ap pran epi m ap toujou jwe pil la ansanm. M mele yo pou yo pa wè tou a. Chak kan m pran epi m toujou ap mele tout pou yo pa wè kote m pran grenn nan. Men yon lè, m pran twòp. Alò tout pakèt anlè a desann. Lè misye moute sou galata, lè l gade anlè, l wè m pran yon pakèt mayi. Se mwen k pran plis, men m pran mwens baton. Te gen nou 3. Tout moun ap plede. Piti ap plede, granmoun ap plede. Tout moun ap plede. Lè yo di tout moun ap pran bra. Men, kou a pa ko rive sou mwen, premye moun ki rele pi fò se mwen. Yo fout ban mwen yon baton, m fè Wayy! Se mwen ki kriye pi fò. Premye moun ki kouri se mwen. Men byeneme, Gen de bagay ki ka pase yo ka evite w e se poutèt sa ke piske temwanyaj nou pa ka kache, se kretyen ou ye, ou gen limyè anndan w. Menm si moun ta mache blaze w yo pa ka blaze w. Ou pa ka blaze mwen paske m se yon pye bwa plante tèt anba. Rasin mwen se anlè l monche. Alò si moun te ka blaze ou wè lontan yo te tire sou moun. Men piske se anlè ou konekte, ou pa ka jwenn sous mwen paske m monche anlè. E se poutèt sa ke temwayaj nou pa ka kache. Si nou kache temwayaj nou, se pa fòt a Bondye, se fòt a vou menm. E se poutèt sa m mande w, o la ou depoze limyè a fou. Notre témoignage ou pafwa swa etoufe dans l'agitation de la vie, pafwa nan mache pa lavi, regade tout sa moun genyen, se li ou bezwen, ou pa ka adore, ou pa ka fè sin, ou pa ka vin legliz, tout tan wap travay, men depi w gen yon ti maladi, frè vin priye pou mwen, m pa prale! Nou frè Joel pa prale. Frè mwen tap esplike m yon lanmò k pase avan e la, m jwenn fanmi an ap pale, sa tris. Yon moun sòti lakay li, l pran sak li, l pran vwati l al travay, epi l pa rantre lakay li, se nan mòg li rantre, nan mòg simityè. L al travay byen, santi yon ti doulè estoma, yo di li ap kriye pou li di non non se te gaz, son ti gaz. Li fwote l, aprè l retravay. Aprè sa, se la yo vin pran l ponpe, li deja pati. Son moun legliz nou toujou ap pale, men toujou di, an ke ni tan, an ke ni tan, an ke ni tan, an ke ni tan. Ebyen frè m rete koze w ak Bondye. Pafwa, moun ka mal konprann sa, lè yon moun mande w priye fò l di poukwa. M pa Jezi Kris. Pafwa Jezi Kris bezwen w di poukwa. Bon mwen w bezwen, si w ap mande patat, w ap fè m kriye pou mayi, e pa mwen ki pral priye. Faites attention. Il est préférable de la mettre sur un chandelier. Chandelier a, mes bien-aimés, c'est quoi? C'est pratiquer l'évangile à la vue de tous. Pratiquer l'évangile à la vue de tous, ça veut dire quoi? Di la vérité dans toutes les circonstances. Ou ke kòlè avè m, men m ke di w sa ki verite. Ou pa dakò jodi a, ou ke dakò demen. Paske depi se verite, se pa pawòl mwen ye, se pawòl ou. Mèt pawòl la ke fè w konprann. Se pa fasil. Paske tout moun ka pale de verite, men kan verite tonbe sou yo, li son kout manchèt, li son katouch, li son kout fren. Men Jezi Kris bay laverite. Se poutèt sa, limyè w la pa depoze l move kote. E li di ke nòmalman, les disciples ne doivent pas non plus la mettre sur un lit. Le lit senbolise kwa? Repo. Le lit siyifi repo, lwazi, dòmi, parese. E si se sa l siyifi, lè l pale de le lit, limyè w la, se yon limyè pou travay, se yon limyè pou fè travay Bondye. Si ou mete l anba yon li, kisa li senbolize? Dòmi, plezi. On pakèt moun se konsa yo ye. Lè yo gen sante, woy travay. Lè yo gen sante, woy travay. Frè m pa wè w, a m angaje la sou yon chantye. Kan ou malad ou nan sèvis toulèjou, ou konnen m se egare. Ou konnen m se egare. Ebyen lè w wè w gen limyè a, labitid pa mete l anba kabann, anba kabann nan li senbolize parese. On pakèt moun legliz yo parese konsa. Yo konn tout sa pou yo di pou yo fè yon travay. Men kan yo legliz yo pa ka di hak. Tout sa ou di yo fè, jou a yo pito pa vin legliz. Men kan mwen menm fèl, premye moun ki di l pa bon se ou menm, ou son malveyan. Se dyab kap posede w. Sa ou konnen an, e se poutèt sa, Jezikri di konsa, le lit évoque repos, le confort, loisir et la reconnaissance combien ces choses peuvent empêcher la lumière de briller. Moun ki renmen plezi, w ap gen difikilte pou limyè w la briye. Moun ki parese, w ap gen difikilte pou limyè w la briye. E pou limyè w la briye, Labib di ke kretyen yo pou reste solid. Premyèman, fò w konn kote w sòti. Premyèman, dezyèmman, fò w konn ki kote ou ye. E twazyèmman, ki esperans ou. Majorite moun ki gen 10 an, 15 an, 20 an, yo pa menm konn si yo sove. Souvan, premye moun ki vle egòje w pou lapawòl se yo. Se pa t konsa yo te konprann li. Se pa t konsa yo te aprann li. Se pa sa w aprann nan ki bon, men se sa Bondye di w la, sa Labib di a ki bon. Se pa jan w vle fè l la ki bon, men se sa Labib di a ki bon. Se pa jan w te aprann nan ki bon, men se sa Sentespri di w la ki bon. Gen yon sèvant ki kriye mwen, la m kòmanse koupe lepon avè l. Paske se pa tout moun pou frekante kòm zanmi. Sa fè plizyè fwa l repete pawòl la. Ou menm menm, depi yo kriye w ou toujou legliz. Toutan toutan ou nan afè legliz. Ou legliz.